Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere nou anfòm, m espere tout bagay anfòm. Ebyen, nou pati pou yon lòt videyo, pou yon lòt pi bèl videyo. E nou rete kwè ke w ap tire yon leson, jan nou abitye di l, ke w ap tire yon leson nan videyo sa a, ke nou abitye di nan chak videyo ke w ap tire yon leson. E nou espere nan videyo sa a ke w ap tire yon leson e ke w pral pataje videyo sa a avèk zanmi w, avèk fanmi w, pou yo menm tou, pou yo kapab tire yon leson nan videyo sa a, e lòt moun kapab tire yon leson nan videyo sa a. Kisa ki koz ou pa ka pwogrese? Jodi a nou prale dirèk, jan nou di l la, nou p ap choute balon an non, men n ap kenbe balon an a men nou, epi nou voye l nan filè a, epi nou tou fè gòl la. Yes, n ap fè l konsa, nou tou fè gòl la, tou kenbe l, lage l, epi gòl. Ebyen m kenbe l, fè panye. M fè panye a, eskize m, m fè panye a. Klè. E sa k fè w pa ka pwogrese? Kisa ki fè w pa ka pwogrese? Kisa ki fè w pa ka pwogrese? Malgre w fè yon pakèt efò, ou fè ti avans kanmenm. Men, gwo pwogrè nan lavi w, se pa janm posib. Sa pa janm arive fèt pou fè yon gwo pwogrè nan lavi w, pou fè yon gwo siksè. Ebyen, nou pral eksplike w sa nan videyo sa la. Ok. Sa ki anpeche ke ou pwogrese nan lavi, sa ki anpeche ke ou avanse plis nan lavi, sa ki anpeche ke ou chanje vizaj, ou chanje vizaj siksè ou. Mete l konsa. E ou manke kontak, ou manke relasyon, ou manke de bòn frekantasyon. Yes. Ou manke kontak, note sa yo byen, ou manke kontak, ou manke relasyon, ou manke de bòn frekantasyon. Se sa yo ki anpeche ke, ki fè ke ou pa ka pwogrese nan lavi. Gade m di w, li enposib pou pwogrese nan lavi san sipò. Ou kapab fè sakrifis, fè efò pa w, w ap fè kèlke pa. Wi, w ap fè kèlke pa. Li enpòtan pou gen yon boustè, yon manipilatè. Yes, pou gen yon boustè, yon manipilatè, pou gen yon bon antouraj. Yes, pou gen yon boustè, yon manipilatè, fòk ou gen yon bon antouraj. Yon bon antouraj enpòtan anpil pou pwogrese nan lavi. Pou pwogrese, yes, pou pwogrese. Epi, yes, fòk ou gen yon bon antouraj. Pi gwo pwoblèm nou, nou menm nwa, pi gwo pwoblèm nou, nou menm nwa, se paske nou pa gen yon bon tèm. Lè ou yon kote, ou wè yon Ayisyen parèy ou, ou gen pwoblèm, se sa k pase. Ayisyen parèy ou a, li se èlmi w. Non. Li pa ènmi w. Pi gwo pwoblèm nou, nou menm nwa, se paske nou pa konn viv an kominote. Ki koz ke nou pa ka avanse. Yes, ki koz ke nou pa ka avanse. Nou toujou gen yon jijman. Nou toujou gen yon jijman n ap fè. E, wi, misye se advantis, misye se pannkotis, misye se katolik, misye se X, misye se sesi, misye se sela. Katolik yo men kòman yo ye, advantis pa manje kochon, advantis pa sesi, advantis pa sela. Pandansetan ke, moun ki advantis la, li gen yon ide nan tèt li, li gen yon bon vizyon nan tèt li, ou menm ou gen yon ide, lòt la gen yon ide diferan, si nou viv an kominote. Si nou viv an kominote, nou viv ansanm, w ap wè nou chak grenn ap kapab pwogrese nòmal. Yes, n t ap kapab pwogrese nòmal. Mwen pral ba w de bagay ou sipoze fè. De bagay ou sipoze genyen. De bagay ou sipoze goumen pou genyen pou kapab pwogrese nan lavi w, pou kapab fè siksè nan lavi w, pou kapab avanse, pou kapab franchi baryè fè. Nou espere ke ou menm nou fè konfyans, ki pou avansman paj sa, ki pou fè paj la ouvè, ki pou fè paj la vin yon gwo kominote jan ke nou reve l la. Nou espere ke ou menm ou ede nou fè travay la. Paske nou pa mande lajan, nou pa mande w kòb, nou pa mande w 3, 4 milyon, nou pa mande w 5 milyon, nou pa mande w pou fè l chak jou. Men chak fwa ou moute sou paj la, ou jwenn yon videyo, gade l, pataje l, like li, fè yon ti kòmantè anba l, di sa, di yon bagay. Sa yo enpòtan pou nou anpil nan Sierra Fun sur le français, paske se avè yo ke nou kapab pral korije kèlke bagay avèk kòmantè ou yo. E konsa tou n ap kapab, ou ekri nou, n ap kapab reponn ou nan kòmantè a tou. Yeah, n ap kapab reponn ou nan kòmantè tou. E mwen espere videyo sa, ou tire yon leson ladan l, e ke w pral pataje l pou lòt moun tire leson ladan l. Pa bliye m toujou di nou sa, depi w bezwen regle afè paspò, viza dominiken, matrikil fiskal, ak de nesans, ekstrè dachiv, Satisfaction Plus Multi Service. Satisfaction Plus Multi Service. Nimewo pou rele, nimewo Ayiti a, nimewo Ayiti a se 31 80 46 60. 31 80 46 epi 60. Entènasyonal Repiblik Dominikèn, w ap rele nan 829 487 60 80. Epi ou menm tou ki gen yon biznis, biznis lan manke gen je sou li, je manke fikse sou li, ou mèt fè kontak avèk Sir Fondy Le Penseur, l ap ba w bon jan sèvis pou avansman biznis ou an. Epi nou menm tou, n ap kontan mache ansanm avèk ou, n ap ba w bon jan sa jan w bezwen l lan. A la pwochèn pou yon lòt.